Entakia. Sa k gen, Ti Kandjo? Ah, monchè, bagay yo di anpil wi, Kolòt. Sa k fè sa? Gade. Wè pandansetan w wè peyi a di konsa, pa gen gaz nan peyi a. Lòt jou m gen yon moto, frè m. Kisa w konnen m fè pou moto a kouri? Di m. M konnen m achte 10 dola gaz m lage ladan l. M lavil la lontan wi. De samdi an wi, pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon. Gade. Sa move. Si l move, bon pa gen gaz kisa pou m fè? Pandansetan w ap di sa, lapli lòt jou a menn. Wi, lapli te tonbe anpil la. Wi, wi, gon nèg bòs k ap soti anba mòn nan sou bekàn li. Ou pa konnen gon fèy tòl ki koupe tèt nèg la. Lè misye rive anba, misye pase men bòs, li pa jwenn tèt li. Li pa jwenn tèt li. Tèt la ale. Tèt la ale bòs. Sa di anpil. Anpil, anpil. Men pwoblèm ki gen, gon iPhone yo di m k ap soti 2023 a la. Oh. Gen la mesye. Oh. Sa k pase bòs la? Ava nou. Kote w soti ou menm? Vin deranje nou la. Yo! Se tèlman yon bagay m sot tou anba la mesye, m tèlman etone. Sa k pase? Si nou m di nou sa n ap, menm nou menm n ap etone. Ou pa konn non mòn anba m kwaze yon machin menn. Se pa bak yo fè l pati. Pa bak wi. Wi. Mwen ret la, m ap vini. Mesye a bòn ale. Misye pi move pase m. Hey! Hey!